Premye lèt apot Pyè te ekri a. Pyè, nou konnen ki te youn nan disip Jezi yo, li menm ki te la avèk Jezi lè Jezi li menm t ap egzekite ministè li sou tè a. Dat li te ekri liv sa a se te 62 a 65 e aprè Jezikri, pou yon odyans ki se kretyen ki te nan mawon nan Azi Minè paske yo te anba pèsekisyon. Tèm jeneral liv sa a se lespwa nan peryòd de pèsekisyon. Osinon, kapab di, se pou nou pèsevere nan mitan pèsekisyon. Pou nou kontinye. Chapit 1 an, li menm, li pale de kòman pou nou kapab viv kòm pasaje oubyen kòm etranje oubyen kòm dyaspora sou tè a. E se pa la pou nou ap mete tout byen nou, se pa la pou nou ap mete tout lespwa nou, paske se de pasaj nou ye. Li di, konsidere eprèv ak tantasyon yo kòm yon benediksyon, kòm yon machaswiv ki pou ede nou menm kapab jwenn fòs pou nou kapab pase a etap, a yon lòt etap. Se tankou yon egzamen. Wi, lavi di, men toujou genyen yon moun ki gen lavi l ki pi di ke ou menm. E wi, lavi di, men se pou ou menm ou sen, paske moun w ap sèvi a, paske Bondye w ap sèvi a, se yon Bondye ki sen. Si vrèman vre ou se yon moun ki konvèti, w ap aji selon pawòl ke ou jwenn nan Labib la. W ap aji selon la parole de Dieu. Paske se Bondye ki ba ou privilèj sa. Chapit 2. Kijan yon moun kapab viv anba presyon? Li pale de kijan yon moun kapab viv anba presyon, paske trè souvan lèzòm sanse vle fè sa ki pa bon lè yo menm twouve yo anba presyon. Li di, non, se pa sa pou fè. Okontrè, lè w anba presyon yo, se pou bat pou w grangou pou Bondye pi plis toujou. E apre sa, li di, pa tire revanj pou tèt ou, se pou toujou pozisyone w nan yon pozisyon pou Bondye kapab aji pou ou. Epi, sispann plenyen. Ou poko mouri, ou la toujou, ou kapab pran jenou w, sispann plenyen. Kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa jan bagay la mal pou ou, mèt konnen gen yon moun atravè lemonn, yon kote ke w konnen, ke w pa konnen l, ki nan yon bagay ki pi mal. Epi sispann aksepte sa yo rele yon reyalite malonèt. Di ke, e m ap fè sa a jodi a, paske se nan pozisyon sa m twouve m. Pa aksepte fè sa. Pa aksepte ou menm pou dlo e move lavi bwote w ale. Se pwason mouri dlo bwote, men pwason vivan yo, yo toujou prè pou yo naje kont kouran. Ou menm, se moun sa ou ye nan Bondye. Fòk ou toujou prè pou w naje kont kouran pèsekisyon, kont kouran zak malonèt, kont kouran tout move lavi. E se konsa ou menm ou kapab viv anba presyon kòm kretyen. Anba pèsekisyon, se konsa w ap toujou kontinye viv, paske se nan Bondye ke ou kwè. Nan chapit 3, li menm li pale de ou menm pou fokis nan idantite w nan Bondye, paske idantite w pa sou tè sa. Li di paske egzanp ou se Jezi, ou dwe viv tankou Jezi. Epi l pale tou de madanm ak mari, jan sa ta sipoze fèt nan kay, madanm obeyi, madanm soumèt, epi l di mari renmen madanm menm jan ke bon, Jezi li menm li renmen legliz. Donk, li kontinye pale, li di, sila a ki vle byen, ki vle viv byen an, li menm li dwe sipoze pratike entegrite. Pa gen wout pa bwa, pa gen okenn lòt wout pou fè ke pou pratike entegrite. Sila a ki vle viv byen an dwe pratike entegrite. Pou w toujou prè pou defann rezon lafwa w. Si yon moun ta ap atake lafwa w, ta ap atake rezon ki fè ou menm ou kwè, fòk ou toujou prè pou di l nan kisa w kwè e poukisa ou menm ou kwè. Mwen kwè nan Bondye paske se sèl li menm ki kapab ban mwen lapè e lavi e lajwa etènèl. Mwen kwè nan Bondye paske se sèl li menm ki se sous lavi mwen. Epi, pou ou menm ki kwè ke batèm kapab sove w la, batèm pa ka sove w, men batèm se yon senbòl ki trè enpòtan pou yon moun ki obeyi avèk la parole de Dieu. E nan chapit 4 la, li pale de menm bagay la. Menm jan Jezi te modele li a, se konsa ou menm tou pou w viv. Sof fòk ou sispann fè lach pou ap di se Jezi sèl sèlman. Se Jezi sèl, fòk ou kapab rekonèt antanke kretyen ou se imitatè de Kris. Antanke imitatè de Kris, ou ta sipoze toujou prè pou ou menm ou fè sa ke w pral fè a, jan ke Kris li menm li t ap fè l. Sila ki obeyi Bondye menm nan soufrans lan ap genyen je li louvri. E lè w nan soufrans, ou pa fè rebelyon, bagay yo di, lè ou menm ou ta razè, ou pa vòlè lajan moun, lè ou menm ou ta razè, ou pa fè zak malonèt, ou mèt kwè, kèlkeswa jan sa ye, Bondye li menm, l ap pran swen w. Dispoze w pou soufri. Sa se pa yon pawòl w ap tande nan bouch anpil tele evanjelis oubyen radyo evanjelis, moun k ap preche sou lèzòm oubyen moun ki vle, ki ta renmen popilè yo. Paske pawòl sa a pa ale dirèkteman avèk ajanda anpil moun. Dispoze w pou soufri. Antanke kretyen, fòk ou kapab dispoze w pou soufri. Jezi te soufri. Donk, si Jezi, li te modele kijan ou menm pou fonksyone anba soufrans, li di ou menm tou fòk ou dispoze w pou soufri. Paske lè ou sove, ou gen yon sèl bi, se sèvi Bondye sèlman. E lè ou menm ou distrè avèk sa k ap pase nan mond lan, lè ou menm ou distrè avèk pwoblèm, lè ou menm ou distrè nan soufrans sèlman, ou pèdi bi w la, ou pèdi je w sou koup la, ki se lavi etènèl, je w li anfouraye nan foul la, li anfouraye nan foul pwoblèm nan, nan foul evenman an, sa pa bon. Lè ou sove, sèl bi ou ta sipoze genyen, se pou ou sèvi Bondye, nan kèlkeswa kote ou twouve w lan, nan kèlkeswa sa ke ou menm w ap fè. Sispann plenyen. Sispann plenyen epi sispann itilize lavi di kòm yon eskiz pou fè zak malonèt. Sispann plenyen, sispann fè eskiz, sispann pran lavi di kòm yon eskiz pou fè zak malonèt. Si nou soufri nan obeyisans, nou garanti lapè etènèl. Si nou soufri nan obeyisans, nou garanti lavi etènèl. Men, kisa k pase si ou menm ou pa soufri nan obeyisans, men ou chwazi rebele kont volonte Bondye? Se le contraire de la vie éternelle. Donk, si w retire lavi avèk lapè etènèl, ou kapab ranplase l avèk lanmò etènèl. E nou tout konnen kisa li ye. Chapit 5. Chapit 5 la pale de ou menm. Ou menm ki nan legliz la, ou menm ki twouve w nan wòl ansyen, ou menm ki twouve w kòm yon jèn nan legliz la, li gen yon mesaj pou nou tout. Li di, pran swen mouton w yo. Epi pou bèje yo, kèlkeswa bèje ou genyen nan legliz la, kèlkeswa ansyen, pou yo sonje ke se sèl Jezi ki an chèf la. Se sèl Jezi ki an chèf la, e se Jezi ki an chèf tout bèje. Se Jezi ki chèf bèje yo. Wi, nou reprezante Jezi sou latè, nou reprezante Jezi kòm temwen, kòm anbasadè, men nou pa reprezante l sèlman nan pawòl nou, n ap reprezante l nan aksyon nou tou. Epi, pou ou menm ki jèn nan, li di w, retire tout lògèy yo. Kite ansyen yo fòme w, kite ansyen yo enstwi w nan lavwa di Senyè, kite ansyen yo pale w de volonte Bondye, kite ansyen yo pwente dwèt sou ou, kite ansyen yo menm yo korije w, paske se volonte Bondye pou yo menm yo kapab egzekite wòl pa yo a tou. Fòk ou pa fè yo soufri, fòk ou pa fè yo malonèt, fòk ou pa fè yo wont. Se pa pou popilarite, men pou nou fè Bondye plezi. Se pa pou popilarite ki fè ke yon moun bèje. Donk ou pa oblije, antanke yon ansyen, ap pran desizyon ki ap fè yon grenn moun plezi, de grenn moun plezi, tandiske li pa fè Bondye plezi. Donk poutèt sa, otè la, Pyè li menm l ale li di, non, e pa sòt de levanjil sa a ke Jezi li menm li te kite pou nou. Se pa sòt de pawòl sa a ke Bondye li menm li vle pou nou preche, men se bon verite a. Pa chache ou menm pou kapab enpòtan pou pèsòn, men chache sèvi moun kòm Kris li menm li te fè l. Chache renmen moun, chache fè tout bagay ou selon la parole de Dieu. Se te tout sa ke nou te genyen pou nou jodi a. Bòn joune.